Bonjou, bonswa. Fanatik chanèl YouTube Widner Neristan. Kòman nou ye? Mwen retounen ankò jodi an pou m vin fè yon ti pale avèk nou oubyen vin travay ansanm avèk nou sou yon lòt videyo. Sa se yon lòt bagay, yon lòt kategori, yon lòt dimansyon. Kidonk, n ap wè pandan semèn nan m pwofite ti tan e m travay, m lage devwa pou nou, pou nou aprann. Ok. Se yon plezi pou mwen salye chak fanatik chanèl YouTube Widner Neristan. Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè, ki kote, nan ki peyi n ap gade videyo sa. Sa pral depan tou, si se maten, si se sware. Se yon plezi pou mwen salye nou. Mwen toujou renmen fè sa. Kòman nou ye? M espere nou te travèse yon bon wikenn e nou nan debi de semèn nan, ki se jodi lendi an, ki se 27 jen 2022. E se yon ane k ap galope a cheval. E nou prezante pou nou salye chak zanmi, fanmi chanèl YouTube sa, ki toujou la bò kote nou, ki pa janm dekouraje, k ap sipòte nou. Sa fè nou anpil plezi e nou renmen sa. A chak fwa ou sipòte nou nan yon kòmantè, nan yon like, nan yon abòne, nan yon pataj, se byen sa. Sa li vrèman fè plezi avèk nou menm. Se sa k fè nou toujou fè mye de nou menm pou nou travay, remèt ou sa ki kapab ede ou agrandi konesans ou. E m espere ou konprann sa. E lè nou lakay nou, nou fè nan peyi Dayiti, nou fè mwens efò pa mwayen teknoloji nou ki pa avanse. Ebyen, lè nou jwenn opòtinite nou met tèt nou deyò, nou fè konesans nan travay. Paske dirijan nou yo nan peyi Dayiti, yo pa sou devlopman, yo pa sou travay pou ede e jèn ki anndan peyi an agrandi konesans yo. E ou pral wè konesans oubyen enpòtans oubyen kapasite youn nan jèn nou yo, se lè yo bay peyi Dayiti do, yo rive deyò, yo jwenn mwayen, opòtinite avèk entènèt, yo kapab vanse, fè dè rechèch, epi fè konesans yo travay, se konsa ou wè yo kòmanse e fè sa ki rele oryantasyon. Nou menm ki jèn, pa dekouraje. Yon jou l ap jou. Gen objektif, detèminasyon. Sa w konnen an, kenbe l fò. Sof ke nou p ap ankouraje yon moun kenbe zam, nou p ap ankouraje yon moun pou w al nan sa k pa bon. Men si w konn yon bagay ki pozitif nan lavi w, kenbe l fò. Epi sa w ap aprann nan, aprann li byen. Sa ou konnen an, sèvi avèk li byen e depi se nan bon kondisyon. Paske ou pa janm konnen ki kote w a rive e ki travay ou pral fè e kòman ou pral jwenn opòtinite pou sòti, pou pèse, pou reyisi nan aktivite w. Se sa k fè nou di w, kèlkeswa sa w ap fè, degaje w, fè l byen, yon fason pou kapab reyalize rèv ou kòmsadwa, kèlkeswa kote w rive. Se vre ou ka fè 5 an, 10 an, 15 an, w ap soufri. Avèk 5 an, Bondye kapab pase avè w oubyen nan mwens ke 1 an, Bondye kapab pase avè w, ou kapab bliye tout doulè, tout soufrans, sof ke toujou bat pou konnen moun avan lajan, toujou bat pou rekonèt moun kòm moun, toujou bat pou kite kominikasyon pase, paske se avèk kominikasyon, mwen menm avè w, n ap gen opòtinite pou nou vanse. Ok, n ap pran yon poz, n ap tounen pou videyo a nan yon ti tan ki pa twò long. Ok, chak fan chanèl YouTube Widner Neristan, jan mwen te di w la, nou retounen ankò pou nou vin travay sou videyo nou gen pou jodi an. Tousuit, nou prale sou YouTube. Ok. N ap chèche YouTube. Mwen vini la, mwen vini nan YouTube. Kisa m vin chèche? Videyo sa ki mennen m sou YouTube la, kisa m pral fè ladan l? Ebyen, mwen pral sou YouTube, mwen pral montre ou kòman ou kapab ale si ou gen yon chanèl YouTube, ou vle chanje non kont ou an, ou vle chanje non ke w ap fonksyone sou kont lan, E pa egzanp, ou pral wè l ansanm avèk mwen nan chanèl e pa m nan. E oubyen m pa pral sou chanèl orijinal la non, m prale sou yon kont ke mwen genyen. M montre w kòman ou ka chanje non an si ou vle chanje l. Pa egzanp, ou te gen dwa, m te gen dwa genyen Widner Production, m di m gen dwa, te gen dwa genyen Widner Neristan, epi m ap chanje Widner Neristan, epi m pral ekri Widner Production. Se yon egzanp mwen pran avè w. Alò, mwen pral travay ansanm avèk ou pou w ka konnen ki kote pou w pase, ki kote pou w rantre, pou w kapab chanje non sa anndan kont Google ou, epi pou kapab, pou non an kapab chanje sou e chanèl YouTube ou. Nou pral travay ansanm touswit, nou pral wè sa ansanm. Ann avanse. Mwen klike sou Facebook, sou YouTube. Pèmèt mwen, se sou YouTube, se pa Facebook. Alò, eskize m, paske mwen di Facebook, men se YouTube. Ok. Mwen genyen la, e kont sa ki se, m ap klike sou li. La ou wè yon R, mwen klike sou li, ki se Romise Neristan. Sa se non yon sè m ke m te kreye yon kont avèk li pou m te kapab travay. Ok, touswit kisa m pral fè? M bezwen chanje non sa ki se Romise Neristan. M vini m di m pral nan Gérer votre compte. Ou wè l? Men li la anba Romise Neristan, anba e non Romise Neristan. Mwen pral la ki se Gérer votre compte. Touswit, m prale kisa m ap fè? M ap klike sou Gérer votre compte. Ok? M klike sou Gérer votre compte. La, ou wè li, m vin la, li di m, anlè a Romise Neristan, epi anba li di Romise Neristan a commercial gmail.com oubyen pwen com. Lè nou di punto, se lè nou di l an espanyòl, pwen com se an fransè ou an kreyòl. Ok. Nou rive la. Kounye a mwen di m vle chanje l. Ok. M di mwen vle chanje l. La li di m accueil. La lè m al la li di m konsa, renseyman pèsonèl. La se lè m bezwen wè tout done mwen genyen nan kont Romise Neristan. Ok, si m bezwen wè tout kòdone yo, kisa m dwe fè m jwenn yo? Touswit m prale ladan l, m klike, ok, m klike, kounye a li pran koulè ble ki te nan akèy la. Ok, lè touswit li monte, kisa m ap fè mwen menm? Mwen monte. La, mwen vin la. Ok? M vin la. La li di ajouter une photo pour personnaliser votre compte. Si w vle pèsonalize l, fòk ou mete yon foto. Si m ta pral pèsonalize l la, m t ap klike la, m t ap pran foto m mete. Men se pa sa m vin fè. Kounye a la m gen Romise Neristan. M vini li di non Romise Neristan. M vin la, ebyen mwen klike la. Lè m klike nan ti ant parantèz la, ou wè li mennen m la. Lè m rive la, ou wè siy kreyon sa, se li k ap pèmèt mwen al la. Konprann? Se li ki mennen m la. Ou wè, malgre m klike la, l pa ban mwen. M pral montre w, m ap klike sou kreyon an. Ok? Sa vle di, m klike sou kreyon an, li ban m kote pou m ekri. Kounye a m di bon, e m klike la, ba a monte, m di m ap retire Romise Neristan, m ale la, nan siprimasyon nan bolal, m bolal li. Kounye a m vini m di bon, kisa m ta mete la? Ok. M vin la, pandan m vin la m di kisa mwen ta mete la pou mwen avanse. M te gentan gen yon non, m te kopye l, m vin la, m kopye l. Ou wè? La, m kopye, mwen mete mon destin. Ok, m mete mon destin, epi m vin la, m di m ap retire, m ap retire Neristan. Epi m vini m di, m retire Neristan, m al la, ou wè la, la, m retire Neristan. Epi m di m ap mete pwodiksyon. P R Ok. Men li deja la, wè. Paske m konn abitye ekri l sou telefòn nan e sou aparèy la deja, men li make pwodiksyon. M pran pwodiksyon. Ok. Ki vle di touswit la mwen chanje l. Ok. Mwen chanje l. Epi m fè yon ti back. Epi li di m anrejistre. M vin la. M anrejistre l. Ok. Kounye a, lè w vin la w ap wè li make Mon Destin Production. Wè l? Li make Mon Destin Production. E la, w toujou wè la, Womiz. La, se li menm ou toujou jwenn la. Ok? Men, ou mèt kwè m si w vle, w ap jwenn a la minit ke ou monte sou YouTube. M pral montre w. Ok, ou wè men ni. Piske Womiz lan te la, men Womiz lan, nou wè l anba l. Epi non an chanje anlè a, se Mon Destin Production. La, li vin non chanèl la. E kont Gmail la, ou toujou jwenn Womiz Nerestan a commercial gmail.com. Ok? Se sa nou jwenn pou li. Se sa nou jwenn pou li. Se sa k fè ou jwenn sa ki se Womiz Nerestan, ou toujou jwenn li la. Ok? Ou toujou jwenn li la. Si m ta fè yon ti bak, la m gentan fini ak non an m te bezwen chanje a. Pou m klè ansanm avèk nou, mwen fini avèk non m te bezwen chanje a, ok? Kounye a m rive la, m di bon, li di m chwazi yon foto oubyen defini yon foto. M vini m al la. Lè m al la, li di m pran yn foto. Chwazi yn foto. Si m al nan pran, se kamera, e kòmsi e fè m pral fè foto a. Si m al chwazi, e kòmsi se foto m te genyen, m pral chwazi youn, m pral chwazi youn ladan. Ok? M pral chwazi youn ladan. M pral chwazi youn ladan. Kidonk, pandan m pral chwazi youn ladan, mwen vini la, m di bon, si m pral chwazi yon foto pou mwen mete ladan, m di bon, m ka chwazi sa. Ok? M di m ka chwazi sa. Egzakteman, li di, w ap aksepte l? M di wi, m aksepte l. Ok? La mwen di wi, mwen aksepte l. L ap rantre. Ok. Kòm m pa t vini pou m fè lòt bagay, m pa bezwen pral montre w lòt bagay. Se ke tout enfòmasyon ki genyen yo, yo tout la. Tout enfòmasyon ou bezwen yo, si w ap chache plis, w ap jwenn tout la. Men m pa bezwen pral wè tout enfòmasyon sa yo, se pa yo menm ki enpòtan ankò. Kounye a la menm sa m ap fè, m ap fè bak, m ap fè bak, paske mwen deja fini avèk travay mwen te vin fè m te montre w la. Alò se sa nou te pote pou ou nan videyo a pou jodi an, pou si ou ta vle chanje non ki sou chanèl YouTube ou an, mwen montre w kote ou prale, verifye videyo a byen epi w ap wè l. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, anpil, pa bliye, se zanmi pa w la, Widnor Nerestan. Tchaw tchaw.